Cheri, ou konnen m bezwen lajan pou m fonksyone, m pa ka viv san lajan non, gen lontan ou pa ban m lajan. Se pa mantò vre non, kidonk ou lajan vin sou ou wi senmenn nan. M ap vide lajan sou ou. Depi avan yè ou pa janm ban m lajan menm pou m fè anyen. E ou konnen m bezwen lajan, m pa ka viv san lajan. A monchè bebou, ou konnen mari w pap kite w san lajan, ou konnen se, ou konnen lajan se lakay mwen yo rete. Ok. E sa k fè cheri, m prè pou m ede w wi, kidonk nan jou yo la m ap simen lajan sou ou. Ey, fò w ranje ti sa yo. Wi, m ap tann ou papi, ou konnen. Kòman te santi w? Ou jwenn! Ey! Tenis kibòd mwen tande m tande y ap di yo granmoun pa se pa mwen menm. Ou pa jwenn sa yo lakay mwen bebe. Wi. Oh! Sa pa pè a? Bon pè a konnen m ap koze a tifi a epi pè a menm ba oh pè a bon dènye modèl jènjan l ye. Men pa gen pwoblèm, m pral gate relasyon sa. Nan bagay yo. Kisa l ye la? Li manke vire. Kisa t manke vire? Hey! Men pè Jeje! Mon pè, mon pè. Tennis kibòd mwen. Cheri! Hey! Oh. Bebe! Cheri. Pè a, pè a. Lòt senmenn la, mete timoun la, mete timoun la. N ap fè womans. Bebe! Wi, lòt semèn. Pè a, pè a. Non machin nan. Bebe, m pa pran sifri non. Mwen di yon bagay ki vrèman enpòtan la, papi. Pale bebe, m ap koute w. Machin nan, paske m pa ka mache a pye ankò menm. Cheri, e poutèt sa m ap panse pou m pa ta vle brenjenn yo abò Willy, bagay sa yo. Sa son ti koup Wi. 10 20 wi mesye, sa son ti koup 10 20. Wi. Pè a, pè a. Hey, cheri, ou pran ti ranje, ranje. Wi, wi. Pè a, avan m ap pale pè a. Oh. Sa ki pè a yon ginal ye. Non, bebe, ou pa bezwen etone, non. Ou konnen l abitwe, abitwe fou. Oh, men l di avan l ap pale. Non, tèt li pa la non, timoun tèt li pa la. Ah, ok. Ap gate fwaye nou. Ah, men sa k pase menm? Tèt li ka bon wi, ban nou tande pou nou wè. E, so pè a, m vrèman e sezi pou ou paske m wè w renmen fi plis ke vi w. So, sa m t al jere pou ou an m fenk sot jere l la. Sa l ap di la pou yon ti ye? Genlè tèt ti gason an pa dwat non. Letènèl. M ap rive sou ou pè a, m ap rive sou ou. So, sa w te ban m jere a, e kounye a m sot fè l la. E, so, kè m fè m mal pou ou anpil wi pè a. Pase ou itil mwen anpil. Ou itil mwen anpil. E, doktè a di konsa, so, li ban m yon pakèt medikaman ba ou. Paske ou sou tretman moman an. Ou sou tretman pè a. So, m te vin avè yo pou ou. M wè. Yeah. Doktè a di konsa, w ap bwè sa 3 fwa pa jou. Pou degaje w, pou degaje w pou bwè yo. Ah, pè a pa sezi non. Non, jiskaprezan m poko ka konprann. Maladi pa tonbe sou bwa, sou kretyen l tonbe. Degaje w, 3 fwa pa jou pou bwè l. Paske l di konsa, sida a oblije pa ka trete, w ap oblije sou tretman pandan yon mwa, w ap degaje w. Degaje w pè a. Kisa? Jan w tande a madam, pè a fè sida.